Bonjour, bonsoir, depandamman de kote w ap gade m nan moman sa a. M gen yon kesyon pou ou. Èske sa pa janm rive w ke ou gen yon zanmi w oubyen yon etranje ki di ke kreyòl pa yon lang, oubyen l di kreyòl la se yon konbinezon de mo san règleman, san prensip, men se pa yon lang? Ebyen, si sa pa janm rive w, sa rive m deja. E se rezon sa a ki fè ke m ap rikòde videyo sa a, pou m ka eliside moun petèt kesyon sa a ka parèt dibitatif pou yo menm. Pou ke m kòmanse, n ap di ke kreyòl la, mo kreyòl la, li gen plizyè konotasyon, li pa lang sèlman. Gen manje kreyòl, m raple m lòske m te al nan yon restoran kiben, epi yo ban m meni an, m ap gade epi m wè kreyòl, yon pla kreyòl, m panse li te gen rapò a Ayisyen, e li pa gen anyen a wè avèk Ayisyen. Genyen esklav kreyòl, se esklav ki te fèt nan tè Ayiti menm, alepòk. Se pa esklav ke yo te pote sot ann Afrik vin Ayiti, men se esklav ki te fèt nan tè a, yo te rele yo esklav kreyòl. Genyen mizik kreyòl, genyen kochon kreyòl, genyen lang kreyòl. E se sou sa m vle fokalize m jodi a, lang kreyòl la. Kisa lang kreyòl la ye? Dizon lang kreyòl ayisyen an, paske nou genyen la Martinique ki pale kreyòl, Guadeloupe pale kreyòl, la Dominique pale kreyòl, tant d'autres pays pale kreyòl. Donk, kreyòl ayisyen an, kisa ke l ye, kòman ke l te fòme? Èske l se yon lang ou pa? Ebyen, lòske esklav yo te soti ann Afrik, yo pa t soti nan yon sèl peyi. Se sa ke m panse. Yo soti nan plizyè peyi, e peyi sa yo te soti, yo pale diferant lang. E lòske yo vin ann Ayiti, yo pral gen egzijans pou pale la langue française, e se sa menm ki pral pèmèt aske kolon yo kapab kominike avèk yo. E yo menm antanke esklav, yo kominike de fason aske kolon yo, pou kolon yo pa konprann, sa vin rann ke yo vin konbine mo, yo vin fòme kreyòl la, ki se yon konbinezon de plizyè lang. E se sa kreyòl la vle di. Kreyòl, yon konbinezon de plizyè lang. E kreyòl la, se pa yon lang ki te fini, fin konstwi apre franse yo te kite Ayiti. Se yon lang ki kontinye. Li gen espanyòl ladan l, li genyen anglè ladan l, li genyen afriken ladan l, paske se la ke nou te soti ann Afrik. Li gen afriken ladan l, li gen anglè, e li gen espanyòl, li gen franse. Pa egzanp, le mot djakout, ki se yon mo afriken, le mot bòs, le mot señorita, le mot kanari, se yon mo an franse. Donk, kreyòl la se yon konbinezon de mo de plizyè lang, avèk règleman, byen si, paske kreyòl la, li gen gramè pa l, li genyen alfabè pa l. Alfabè kreyòl la pa menm jan ak tout alfabè yo, paske alfabè kreyòl la, li te, m raple m, Pierre Vernet, se sila ki te konbine alfabè kreyòl la, trè diferan de lòt alfabè yo. Pa egzanp, gen moun ki panse ke alfabè kreyòl la gen X, li pa gen X. Donk, alfabè kreyòl la gen KS, ki trè, trè inik a lang kreyòl la sèlman. Donk, sa montre ke lang kreyòl la se yon lang ki trè rich. E konbinezon de lang sa yo, se sa ki fè estetik, se sa ki fè bote lang kreyòl la. Se sa ki pèmèt ke nou inik antanke Ayisyen, antanke moun ki pale kreyòl. E sa fasilite aprantisaj nenpòt lang ke n vle. Patikilyèman lang, espesyalman lang anglè, la langue anglaise, lang espanyòl, fransè. Donk, lòske yon Ayisyen kite Ayiti, li vin Ozetazini, l aprann anglè pi fasil ke yon lòt nasyon. Li aprann espanyòl pi fasil ke yon lòt nasyon. Donk, li rich anpil lang kreyòl la. E si n te konprann lang kreyòl la vre, nou ta fyè lòske n ap pale l, nou ta fyè pou ke n di nou pale kreyòl. Poukisa yon moun jounen jodi a, l ap pale kreyòl li yon lòt nasyon oubyen m pa konnen yon moun ki, m pa konnen egzakteman, men li silans, li pe, li pa pale ankò, li chanje lang. Poukisa l pa fyè ke l pale kreyòl? Poukisa? Donk nou ta sipoze fyè olye ke kache. M raple m gen yon moun ki t ap di m, yon pwofesè, m panse, li t ap di m ke gen yon seri de elèv ki di ke yo pale franse. E lòske yon moun di yo pa pale franse, yo fache. E se franse yo toujou ap montre yo pale franse, menm ke yo pa pale franse. Jis pou yo montre yo sofistike. Poukisa n pa fè sa ak kreyòl la tou? E mwen panse ke moun k ap di ke kreyòl la pa yon lang yo, si yo te konprann egzakteman definisyon lang, yo pa t ap janm pran chans pou yo di kreyòl la pa yon lang. Paske yon lang se jis, yon lang pa bezwen gramè. Pou yon lang ou pa bezwen gramè. Nan definisyon lang lan egzakteman, sa lang vle di, ou pa bezwen gramè pou yon lang. Il suffit ke li ka pale nan yon gwoup de moun ka pale l, asimilasyon fèt, youn konprann lòt, yon lang, se tou. Ou pa bezwen gramè, ou pa bezwen pil lòt bagay pou yon lang. E si n al gade kreyòl la egzakteman, n ap wè se youn nan lang ki pi konplike nan zafè ke n rele règleman, e piske anpil moun pa respekte règ yo, y ap ekri kreyòl, yo ekri l nenpòt jan, piske mo kreyòl la gen yon bagay ki fasil ladan l, ki se sa w tande an w ekri l, men gen anpil lòt bagay ke n pa konnen de kreyòl, ke anpil moun pa konnen, dizon, de kreyòl. E se sa k fè bote kreyòl la, ki fè l inik. Donk, pa bliye ke kreyòl siyifi melanj, yon mixture de, yon konbinezon de plizyè bagay. Pa bliye ke se pa Ayisyen sèlman ki pale kreyòl. Gen kreyòl ayisyen, ki se Ayisyen sèlman ki pale l, men gen sa n rele kreyòl an jeneral, ki kapab yon manje, yon mizik, yon kochon, oubyen yon esklav, oubyen yon lang. E m pa t konn si w te konn sa tou, patwa, sa ke yo pale la Jamayik la, se kreyòl ke l ye. Sèlman li gen plis enfliyans anglèz ke fransèz. Mèsi.